Sa k ap fèt? M kontan konekte live avèk ou nan videyo sa a. Petèt ke si w branche, si w konekte sou paj sa a, m ap gen pou m fè plizyè live. M ap gen pou m pale plizyè fwa. E si w konekte, si w branche tou, m ap envite w pataje videyo sa a, nenpòt lè w branche, nenpòt kote w konekte. E az, ban m konekte avèk kèk moun rapidman pou m jis voye di yo ke mwen live. Donk si ou menm ou live, ou konekte, ou ka voye di kèk moun ou live tou. Rapidman m ap gade si m ka gen de twa moun rapidman m te vle envite. Men m panse si w konekte, si w branche, deja se vrèman, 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 vrèman enpòtan ke w branche e ke w konekte. E si w se yon moun ki konn gade videyo ke m fè yo sou pwofil pèsonèl mwen, m kontan di w byenvini nan pwofil paj piblik, ok, nan paj piblik pa m, ok. E sou pwofil sa a, nou pral pale de petèt anpil bagay, gen bagay ke nou pa pale de li, men gen yon bann lòt bagay ke nou pral pale de yo. Ok, yon bann lòt bagay. E jodi an, premye me 2019, anpil moun, m kwè jodi an fèt du travail et de l'agriculture en Haïti, si w se yon moun k ap viv an Ayiti, oubyen nenpòt kote w ap viv lan, si w konekte avèk entènèt, nenpòt kote w konekte, nenpòt kote w branche. Donk, m kontan konekte avè w. Jan w wè m poze l nan tit videyo an, kisa, ak kisa pou sèvi avèk li pou fè lajan nan mwens tan, ok? Pou fè plis lajan nan mwens tan. Alò, ki kote enspirasyon sa a sòti? M t al nan yon aktivite ki t ap fèt Miami, ok? Nan yon evènman ki te fèt sou biznis, nan yon gwo stad baseball, te gen plis ke 30 mil moun, epi te gen youn nan moun yo ki t ap pale sou stage, ki t ap pale de sa, ki t ap pale de anpil moun, le plus souvent, kankou, ban m di w, anpil, anpil nan nou, nou vrèman ap reflechi, nou di, nou ta renmen fè lajan, fè lajan, fè lajan. Poukisa? Paske lajan enpòtan lè w antre nan makèt, lè w ap peye lekòl, lè w ap peye kay ou, lopital, donk ou bezwen gon bagay ke w ka echanje. Donk, si w bezwen achte medikaman an, gon kòb w ap rale nan pòch ou, oubyen w ap rale kat de kredi, oubyen gon echanj kanmenm w ap fè pou ke yo aksepte ba w medikaman sa. Donk sa vin fè ke lajan enpòtan, ok? E lè m di w lajan, se pa sèl lajan papye an, paske lajan papye an se yon fòm ke l ye, ok? Gen lòt echanj ke w ka fè avèk moun. Donk, e anpil nan nou, lè y ap pale de lajan, tandans ke nou konn genyen, se kèt, se yon bagay ki petèt ka difisil pou fè, fò w te fè tèl etid, fò w gen tèl diplòm, fò w konn fè tèl travay. E le pli souvan, refleksyon ke nou konn genyen, se kèt, pou m fè yon lajan la, gon jefò, gwo, gwo jefò fizik pou m fè. E toutotan m pa fè jefò fizik sa, e toutotan mwen E yon jou, si m ta sispann fè jefò fizik sa, m ap sispann fè lajan. Ok? M ap sispann fè lajan. E la, si w se yon moun ki reflechi konsa, oubyen, ban m di w, si w se yon moun ki reflechi konsa, ban m di w, se pa anyen ki biza, ki anòmal, paske mwen menm m te konn reflechi konsa tou, m te konn di, kèt, ok, fò m travay di, paske yo di w, l'homme gagnera son pain à la sueur de son front. Donk, toutotan l pa travay di, redi, swe, bouke, li p ap janm manje, oubyen nan ka sa a, nan ka, oubyen nan moman ke nou ap viv lan, li p ap janm gen lajan. Donk, kounye a, avèk tout enfòmasyon, reyalite, oubyen sistèm de kwayans sa yo ke nou vin genyen an, daprè ou, ban m poze w kesyon sa a, a kisa pou sèvi pou fè plis lajan nan mwens tan? Donk, premye refleksyon ki ka monte nan tèt ou, mwen menm se refleksyon sa ki te konn monte nan tèt mwen, m di kèt, si m bezwen fè plis lajan nan mwens tan, se ta si m ap travay 8 èdtan, kèt, kòman m ka fè pou m travay 16 èdtan? Kòman m ka fè m travay 18 èdtan? Kèt, ou kwè m pa ta ka travay 24 èdtan? Donk, si m travay 24 èdtan, m p ap janm dòmi, e si m pa janm dòmi, kantite lajan ke m ta renmen fè an, m ap fè l nan mwens tan. Èske sa posib? Gen moun ki eseye fè l, gen moun ki pa janm dòmi, gen moun ki nan de, twa travay, petèt obligasyon ke yo genyen fè yo oblije nan de, twa travay, men gen moun ki pa jwenn de, twa travay lan tou. Donk, a kisa pou sèvi pou fè plis lajan nan mwens tan? E san m pa rantre nan pil sijè tankou koripsyon oubyen tout lòt bagay ke w konnen ki ilegal, ban m di w, e pa de sa m ap pale. E retire sa nan tèt ou, e pa de sa m ap pale. Ak kisa pou sèvi pou fè lajan, plis lajan nan mwens tan. E lè m di w lajan, se pa lajan papye an sèlman. Se tout fòm echanj ke w ka fè ansanm avèk yon moun ki anfas ou, ok? E petèt li ka se yon kredi, petèt li ka se yon opòtinite ke, ban m di w, ou ofri moun nan epi moun sa dakò fè yon echanj ansanm avèk ou, ok? Donk si w branche, ki moun ki branche la? M wè, m kòmanse wè gen moun ki voye salitasyon pou mwen, Catherine Muriel Saint-Imé, sa k ap fèt? M kontan wè ke w branche Catherine, e byenvini sou pwofil piblik lan. Alò, pa pwofil piblik, paj piblik lan. E dezòmè m pral kòmanse poste oubyen fè plis videyo sou li pito! Ok! So, m pral yon jan demenaje moun yo de pwofil pèsonèl lan, epi m pral vin sou pwofil piblik lan, sou, alò, sou paj piblik lan. Pwofil pèsonèl a paj piblik. Donk, si nou konekte, si n fèk branche, si n gen plizyè minit depi ke nou ap tande m, oubyen si n se yon moun k ap gade replay videyo sa. Donk, jan m t ap di nou an, anpil moun eseye. Men tout jefò fizik sa deyò, enèji 2, 3, 4 travay, ok, pou yo rive genyen kantite lajan petèt ke yo bezwen. E wi, gen moun petèt se sa k limit yo. Yo jis ap reflechi avèk ki kantite lajan ke yo bezwen, men yo pa reflechi avèk abondans. Mentnan, gade pou wè. Daprè ou, ban m poze w kesyon sa. Èske w twouve lavi an enjis paske gon seri de moun k ap kraze tèt yo, travay di. Ou konprann? Bay tout san yo, leve byen bonè depi a 4 è di maten epi rantre byen ta a 8 è di swa, ki nan de twa travay. Epi ou wè moun sa yo, apèn si y ap fè salè minimòm. Epi ou wè lòt moun, petèt, alò se sa sosyete an montre w, se sa medya yo montre w, epi ou wè moun sa li pa fè anyen, epi ou tande l gen milyon, milya, so, Ki sekrè ke moun sa yo konnen ke ou menm ou pa konnen? Ok, sekrè sa, si map di w li, anpil moun ou ka di, anpil moun ka di, oubyen ou menm tou ou kap gade videyo sa epi ou kap di sa, ou kap di Johnny, bon ou konn sekrè sa, poukisa ou menm ou pa fè l, bon m ba w. Ou wè, map aprann li. E pandan map aprann li, youn nan gwo chans ke m genyen, e m panse se yon chans ke w genyen tou, Pandan m ap aprann li, m ap pataje l. E plis m pataje li, plis m ap konprann li. E plis m pataje li, se plis m ap mete l an aplikasyon. E plis mwen repete pawòl lan, se plis m ap konprann li, m ap aplike l. E si ou menm ou konekte avè m, sa m ap aprann nan, pandan m ap aprann li, ou menm w ap aprann li tou, e olye ou oblije al fè, m pa konnen, 5, dizan, ventan, trantan, ap aprann oubyen tout eksperyans ke m te fè yo, mwen lè m konekte avè w nan yon videyo se tout sa yo ke mwen vle pataje avè w. 5, 10 an, 20 an, 30 an eksperyans. M poko fè vrèman 30 an eksperyans, m gen 35 an. Ok, m gen 35 an, èske m gen 15, 20 an, 30 an? Non, m gen, m gen, m ka, m ka di m gen 10, 15 an eksperyans, men m poko rive nan 30, 40 an, 50 an eksperyans. So, tout eksperyans ke m te fè yo, lè m konekte nan yon videyo, m pataje yo ansanm avèk ou. Donk, mwen sou wout lan, m sou chemen an, donk si mwen dekouvri yon sekrè, kisa m fè nan yon videyo ke m fè, m pataje l avèk ou. E a l'avenir, m ap gen pou m fè plis ke videyo, m ap gen pou m fè albòm. Ok? So, sekrè an se kisa? A kisa pou sèvi? Si w vle fè plis lajan nan mwens tan, paske sekrè an se pa fè lajan non. Paske anpil moun ka di, a m ap fè lajan, m ap fè lajan, m ap fè lajan, men ban m di w, gon egzanp ke m te tande moun ki te sou sèn nan, lè m te lè m te nan aktivite Miami an t ap pran, ki di, ey, anpil moun ap di, ok, m ta renmen fè yon milyon dola, men l di, ey, yon moun ki ap touche 25 mil dola ameriken chak chak ane, ok, yon moun pa menm klas mwayèn, pa menm klas mwayèn Ozetazini, ok, moun sa aprè 40 lane li fè yon milyon dola, e èske èske nou pa dakò, li fè yon milyon dola men gade pou wè, li pran l 40 an, ok, li pran l 40 an pou l fè l, tandike yon lòt moun ki sèvi avèk sa m pral di w lan la, moun sa li ka fè l nan 2 mwa, li ka fè l nan 5 an, li ka fè l nan 10 an, li pa fè l nan 40 an. Donk sekrè an se kisa? Se reflechi pou w fè l nan mwens tan. Kisa ke w ka aprann, kisa ke w dwe metrize, kisa ke w dwe konnen, ak ki moun pou w konekte w, kisa ki mache pou ke ou fè plis lajan nan mwens tan. Mentnan, A kisa pou sèvi kounye a? Lè w fin dakò ou aksepte, epi bon m di w goumen, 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 goumen avèk tèt ou. E lè m di w goumen, goumen, goumen avèk tèt ou an, gwo goumen avèk tèt ou. Gwo goumen avèk tèt ou. Paske, kòman w fè konprann ou genyen 5 an, 10 an, 20 an, 30 an, 40 an? Bon m di w, si w gen tout tan sa a, ok, si w gen mwens, kanpe depi nan 20 an, Kanpe depi nan 30 an, kanpe depi nan 40 an, e sa ka rive w gen 50 an e plis. Depi w ap tande yon enfòmasyon ki di w lajan e bagay dyab, lajan se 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 sous tout move bagay ki nan mond lan, lajan gen lòt bagay yo konn di tou wi, men lajan kowonp moun, Se anpil goumen kounya pou vrèman non sèlman retire bagay sa yo nan tèt ou. E malerezman ou pap ka retire bagay sa yo nan tèt ou. Men kisa ou ka fè? Ou ka ranplase enfòmasyon sa yo pa lòt enfòmasyon. E menm jan avèk yon abitid ke w ka genyen, ou pa elimine yon abitid lakay ou. Yon moun ki te konn fimen, pa ka jis rete konsa l kite fimen. Non, l ap ranplase fimen an pa yon lòt bagay. E si l vle kite fimen an vrèman, l ap di tèt li kisa l ka, chak tan monte fimen an, pran l, Pa kisa l ka ranplase l. Donk, petèt, aktyèlman, ou nan yon gwo konba avèk tèt ou. Tout enfòmasyon ke w konn tande yo. Donk, kounye a, kòman ou ka kòmanse retire l? E pandan w ap retire l lan, youn nan enfòmasyon ke m ap ba ou, sekrè sa ke m ap pataje avè w, e a kisa pou sèvi si w vle fè plis lajan nan mwens tan. Paske se sa k sekrè an, tande. Fè plis lajan nan mwens tan. A kisa pou sèvi kounye a? W ap sèvi avèk imajinasyon w. Ok paske gon prezantasyon m tap tande moun ki tap fè prezantasyon an tap pale de 4 fason 4 metòd ou ka fè echanj avèk moun e pou moun sa aksepte baw lajan li aksepte li gen sa epi l ba ou l gon bagay pou ofri l li menm li ba ou l ok li ka lajan papye li ka lòt fòm lajan donk premye nivo an se. Efò fizik lan ke w fè an. Dezyèm nivo an se kapasite w genyen pou w jere moun k ap fè efò fizik yo, moun ki nan management. Twazyèm nivo an se moun ki atis, ki ap pataje yon mesaj, ki nan kominikasyon, ki aktè. Epi katriyèm nivo an, ki se moun k ap imajine. Ok? Donk, a kisa pou sèvi? Pou fè plis lajan nan mwens tan, sèvi avèk imajinasyon w. Mentnan, anpil moun ap di, ah non, a kisa pou m fè? Kòman m sèvi avèk imajinasyon m? Kòman pou m fè konekte? Kòman pou m. Paske m ap imajine, dèfwa m konn ap imajine yon bagay epi mwen, epi m sonje lè m ap imajine l se kòmsi reve m ap reve. Epi lè m leve nan rèv lan epi m sonje m Ayiti, m sonje m nan yon peyi kote m fèk vini, m se yon imigran. Si w se yon moun k ap viv aletranje, oubyen m sonje paran m poko gen tèl mwayen, oubyen m, oubyen, oubyen m bloke, oubyen gen, m poko ka fè tèl depans, tèl depans, tèl depans. Ban m di w, gen yon gwoup ke m kreye ki rele Konesans ak Omelus. E Konesans ak Omelus, apèl ke m ap ba w kounya la, kounya, si w ap gade videyo an kounya la, se, w ap wè m mete yon lyen nan videyo an, anlè oubyen anba, akote, m pa konn ki kote w ap gade l. Klike sou li, m envite w rejwenn mwen kounya, paske nou vle. Mwen menm avèk lòt moun ki ap sou gwoup lan. Aktyèlman, gwoup lan ka gen yon santèn de moun. E premye videyo sa a ke m ap fè pou mwa me an, ok, premye me 2019. E si w ap gade videyo sa, si w ap gade replay lan, pa gen pwoblèm. Nenpòt lè w ap gade l lan, pa gen pwoblèm. Enfòmasyon ke w ka aprann kounye a la, li ka aplike nan nenpòt ki moman, 15 an, 20 an, 30 an, 40 an aprè. Ok paske kòman kòman ou ka aprann enfòmasyon ki fondamantal enfòmasyon ki fondamantal yo e demen si Facebook pa egziste nenpòt rezo sosyal ki vin egziste an ou ka aplike enfòmasyon sa donk nan gwoup sa ki rele konesans ak Omelus nou pral Grandi ansanm, aprann ansanm, estrateji, ok, konesans, men pa sèlman konesans lan, men ki enfòmasyon, estrateji ke w ka aprann, epi estrateji sa w ap gon metòd pou w aplike l, e lè w ap aplike l, l ap pèmèt ou fè soti nan etap 1, pase nan etap 2, pase nan etap 3, epi petèt ou ka di tèt ou, ok, kòman fè, ou menm ou poko fè l epi w ap pale moun pou fè l, li senp. Mwen, mwen sou wout lan. Mwen, m ap aprann. E kisa m fè? Mwen aprann de anpil moun. E kisa m fè apre sa m sot aprann de moun yo ki gen rezilta, m vini m pataje l ansanm avèk ou. E lè m pataje l avèk ou, li pèmèt mwen konprann li pi byen, li pèmèt mwen kòmanse aplike l tou. E ou menm ou ka benefisye de sa. E menm jan avè m, w ap grandi. Donk, si w, amwens ke w bloke lespri w. Antouka, mwen swete ke w ouvri lespri w, mwen swete ke ou rejwenn mwen sou gwoup lan. Kounya, si w sou gwoup lan deja, felisitasyon an pasan. Si w sou gwoup lan deja, Ekri sa anba videyo sa. Si w poko sou gwoup lan, tape 7, si w pa ta wè lyen an, tape 7 anba videyo sa, m ap voye lyen an pou ou. Oubyen si w ta tape 7 lan, ou ta di m voye lyen an pou ou. Ekri m kounye a, w ap wè lyen an ap parèt anba videyo sa. Aprè w fin gade replay videyo sa oubyen aprè w fin gade live lan, klike kounye a, rantre sou gwoup lan kounye a. Premye me, ey, objektif mwen pou mwa sa, gwoup lan gen yon santèn de moun, m pa konnen, nenpòt lè w ap gade videyo sa oubyen replay lan, petèt 1 mwa, 2 mwa, 5 mwa, yon lane, 12 mwa, 24 mwa aprè, ka gen anpil moun, men pou mwa me sa, me 2019, youn nan objektif, nou a yon santèn de moun kounye a, nou vle pou mwad me an pase a 1000 moun. 10x. Ok? Antouka, m te kontan konekte avè w. M ba w randevou pou yon lòt videyo e mwen swete ke gon enfòmasyon petèt ke w te konnen deja oubyen ke w pa t konnen tou. Si w te konnen l, bravo. Si w pa t konnen l tou, bravo. M kontan wè ke w te konekte. E si gon enfòmasyon ke m pataje avè w kounye a la a, ke w pa t konnen oubyen ke w te konnen, ki fè sans pou ou, m envite w pataje videyo sa pou plis moun ka genyen enfòmasyon sa a. Epi, ann rete konekte. Mèsi anpil.